avè m pase m wè l la. Yo, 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 ging, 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 jan m te di nou deja. Lanmou pa gen pri ap prepare an bèt e nou poko konnen, n ap gentan di sou ki chanèl l ap disponib. So, rete branche, nou konnen deja, mizik k ap anba feyton yo se mizik Ti Nèg Love la. Depi w bezwen bèl mizik pou enjoy ou, ou ka tape sou YouTube Ti Nèg Love la e w ap jwenn gwo bout track, gwo bout mizik. Misye gen yon bèl mizik k ap mache la ki se Ayayay, so tape sou YouTube Ayayay Oldzy featuring Richie, w ap jwenn li, gwo bout track, gwo bout bagay pou vibe man. Gen bagay pou nou fè bagay, so al abòne avèk chanèl Rebel Nation Music lan epi tou Ti Nèg Love la, epi n ap jwenn bagay. Epi geng geng, ou konn sa l ye deja, Anka, Carlos, depi n la, bout vibe, bout plezi man. Depi w wè 2 nèg sa yo, donk ou pa ka pa di yo fò ri kanmenm. Ou konprann? Menm mwen menm ki mwen menm, depi m wè mwen menm avèk Anka, gwo bout danm yo gentan deyò. M pa bezwen di nou pou nou menm. Geng, al abòne avèk chanèl mwen an tou ki se Carlos Tube Officiel, epi chanèl mesye sa ki se Anka Tube. So, whatever chanèl ou tape a, w ap jwenn nou toulède. Men, ale, n ap tann nou. Anpil love. Geng geng, Anka pa la moun yo. Epi si w bezwen konnen ki kote feyton sa ap tonbe, abòne avèk tout chanèl ou wè videyo sa sou li. Epi yon enjenyè pa yon jwèt. Baw, baw. Epi tou, men direktè a la ba, dirèk ou p ap di anyen a moun yo. Yon enjenyè pa yon jwèt. Baw, baw.